Salut tout moun. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 7 moun. E 7 moun sa yo vrèman etonan pou fason ke yo fèt e pou bagay ke y ap fè tou. E se poutèt sa menm n al chache bon jan videyo pou n vin prezante w moun sa yo. E moun sa yo ap enpòtan pou ta al dekouvri avè nou. Jis avan nou kòmanse videyo a, bay videyo a yon like e abòne ak chanèl la pou w ka fè pati kominote nou an e pou w ka jwenn tout videyo nou lage yo. Si w fè sa alò, ann antre nan videyo a. Nimewo 1, Francisco Domingo. Ou ka panse bouch ou pi laj, men pa pase Francisco. Pa gen pyès moun ki tankou l. Misye antre nan istwa a aprè ke yo te fin moutre lajè tay bouch li. E li kapab ouvè bouch li enkwayableman a 6.69 pous pou lajè a sèlman. E bouch li vrèman gwo. Yon bagay 330 mililit kapab antre anndan bouch li byen fasil. E misye diferan akoz de tit li. E li antre nan liv Guinness dè rekò a kòm moun ki gen pi gwo bouch nan mond lan. San okenn dout, yo te pwopoze misye 10 000 dola pou l kontinye moutre lemond talan enkwayab sa li genyen an. E li te reyisi iltim tès sa e li te anrejistre nan Low Show kòm yon gwo rekò. Nimewo 2, Tran Van Hai. Granmoun vyetnamyen sa te fè enkwayab rekò sa kòm moun ki te gen pi long cheve nan mond lan, ki mezire 22 pye de longè. Kesyon ap poze, konbyen tan granmoun sa fè pou cheve l rive nan longè sa? Ebyen li fè 40 an san li pa janm fè cheve l, e li pa janm ale nan babèchòp. Li kache cheve l nan yon tiban, e li tèlman lou, li peze anviwon 23 liv. E pafwa li konn difisil pou l bouje. Malerezman, li te desede an 2010, e longè cheve l pa t gentan verifye pa Guinness des Records. Nimewo 3, Rony e Donny Gillian. Rony ak Donny pase tout vi yo ansanm. Sa k pi dwòl la, fas a fas. E jan ke ou ka wè nan videyo a, depi lè yo fèt, yo fèt toulè de kole ansanm. E yo toulè de gen menm aparans. Yo koupe cheve yo menm jan e yo met menm linèt. Rony ak Donny te fèt, yo te arive jwenn yo nan yon fatra. E yo grandi nan Ohio ki sitiye Ozetazini avèk yon sante nòmal. Lè yo te fèt, yo te bezwen separe toulè de ansanm. Men sa pa t fasil paske alepòk teknoloji a pa t twò avanse. E san okenn dout, toulè de te ka mouri pandan y ap fè operasyon sa. E toulè de gen manm pa yo, ak ògàn entèn pa yo. Men ta sanble yo gen menm entesten, menm rektoum e avèk menm peni. E de jimo sa yo, yo te vwayaje avè yo nan plizyè peyi pou yo te ka fè plis moun dekouvri yo. An 1991, yo te gen 39 an. Yo te tounen nan peyi yo, e yo te di toulè de se yon egzanp kòm yon gwoup de travay. Malerezman, yo te desede an jiyè 2020. Nimewo 4, Larry Gomez. Òm meksiken sa, 98 pousan plim kouvri tout kò l sèlman. E tout plim sa yo rive pouse sou kò l akoz yon maladi li fè. E maladi sa rele congénital généralisé hypertrichose. E byen ke l ap fasil pou l raze yo oubyen pou l jwenn yon tretman pou l retire plim cheve nwa yo, Larry pa janm retire pyès cheve ki sou kò l e li panse viv avèk yon cheve sou vizaj li ap fè l diferan. Erezman, li reyisi nan vi a. E jounen jodi a, li jwe yon gwo wòl nan sosyete enklisif la. Nimewo 5, Tim Cleveland. Ou gen yon travay di ou konn fè, enbyen pa pase travay mesye sa. Travay mesye sa, se li ki pi di e li bay plis doulè. Mesye sa fè tèt li mal pou l viv yon travay ke pyès moun pa ka fè. E jan ke nou ka wè nan videyo a, mesye sa kapab kouri plizyè egwi anndan po l. E li kapab alonje sou yon kabann ki plen klou. Tim toujou konsantre anpil. Selon li menm, li di bagay sa ke l ap fè a se pa yon don ke li gen. Li di se avèk anpil pratik ke li fè l. Bagay sa, fòk ou gen anpil kè pou fè l. E mwen konseye ou pa pran chans fè bagay sa lakay ou. Nimewo 6, Huang Gui. Mesye sa se youn nan moun pou yo pran oserye, paske li kapab blese nenpòt moun ak dwèt li sèlman. Endèks dwat li gen yon fòs ke yo kapab konpare ak yon fè. E li kapab pèse nenpòt kokoye byen fasil avèk dwèt li. E li gen plizyè rekonpans nan peyi Melezi. Guinness des Records deklare ke misye sa pèse 4 kokoye ak yon sèl dwèt li sèlman nan 12 segonn. Ak tout sa, sa pa anyen la. San okenn dout, yo konfime si mesye sa frape w nan pwatrin ou ak dwèt li, menm jan li itilize fòs pou l kase kokoye a, li kapab kase yon zo w. E si w etone pou mesye sa, make anba kòmantè a sa w vle oubyen enpresyonab. Nimewo 7, Nick Vujicic. Imajine viv san ponyèt avèk pye, n ap di lavi a difisil pou moun sa. Mesye sa fèt avèk yon sendwòm tetra ameli ki vin fè ke li pa gen okenn manm. E malgre sa, li endepandan. Li fè motivasyon panse relijye sou komès avèk edikasyon an liy, ki kapab fè w transfòme obstak yo an opòtinite. Li pibliye plizyè liv ki gen kou metraj, e li enspire plizyè moun gras ak òganizasyon l. Lavi a san limit pou Nick. Li moutre ke li kapab jere tout bagay sa yo. Li marye, l ap viv alèz ak 4 pitit li ki an bòn sante, e li reyisi nan lavi a osi. E jan ke nou kapab wè l la, misye arive fè tout bagay sa yo san okenn manm. Ekri kounye a anba kòmantè a, bon kouraj pou misye pou tout efò li fè nan lavi a malgre ke li pa gen manm. Se la nou mete fen, bay video a yon like e abòne paske gen plizyè konteni ki pral vini. Pataje video a pou plis moun ka wè l. Orevwa.